Sere touf ou bèl konsa. Ok, videyo sa se pou ou. Sere touf mwen jan l te ye avan. Ok, n ap bezwen yon chodyè, nou pral esiye tout sa yo, n ap mete l anndan chodyè a. Apre sa, n ap vide dlo. Lè nou fin vide dlo, n ap mete vinèg blan. Lè nou fin vide vinèg blan, nou prije 3 grenn sitwon epi tou nou lage po a anndan chodyè. Apre sa, bikabonat. Apre sa, nou limen retouf la, nou kite l bouyi pou 15 minit. Sèl bagay n ap bezwen. Ok, lè l fin bouyi, nou kòmanse foubi. Mwen menm m te met yon ti moso savon anndan padjefe a. Fò nou gen atansyon pou nou pa l boule. Apre sa, nou foubi l byen foubi, nou pran san nou, nou pran tan nou, grenn pa grenn. Nou foubi l pa anndan. Si bòs sa m sèvi avè l paske padjefe a pa te ka antre pa anndan, e poutèt sa m foubi l a si bòs la pou m ka antre l anndan tou. E m pa konn kijan yo rele sa an kreyòl, men an espanyòl li rele quemadores. M fouye l anndan quemador la. Apre sa m rense l grenn pa grenn, n ap foubi l. M ap pran bèl moman sa pou m remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abone m yo ki toujou ap pataje, ki toujou ap kite bèl kòmantè pou mwen. M ap envite w, si w poko abone, abone, konsa lè m poste yon nouvo videyo w a ka toujou jwenn li. Apre sa, lè nou fin lave l grenn pa grenn, nou lave tout, nou kòmanse fè menm pwosesis la. Nou vide dlo nan yon chodyè, nou mete bagay yo a boulo quemadores avèk sitwon, avèk po sitwon an, m pral mete po sitwon an, e epi tou nou kite l ap bouyi, epi tou nou relave ankò. Jan nou wè la, m kòmanse ap foubi l ankò. Lè l fin bouyi, m foubi l byen foubi pou tout sik gras esiye. Apre sa, a menm dlo sa, n ap pran, si nou gen gan, nou ka toujou mete gan pou nou pa boule. A menm dlo sa, n ap lave retouf la pou l ka esiye kras yo. E jan nou ka wè a, m foubi l byen, epi tou, mwen mezi m ap foubi l, m ap mete si savon. Ou ka toujou ka mete si klowòs, men mwen menm m pa te gen klowòs. Apre sa, m te devise sa yo paske la kache anpil kras pou m te ka foubi. M te rale restouf la pou m te ka tou fè yon bon lave. E pa sèlman kote e nou ka wè, fò nou lave tout anlè kote lòt moun pa ka wè. Jan nou wè a, e lè nou fini m rense sitwèl la, apre sa m pase sou li e m lave l pa dèyè a menm dlo a, mes amours. A menm dlo a, m pa mete ankenn lòt pwodui. Jan nou ka wè la, a menm dlo a m lave restouf mwen an. An mezi m ap lave l, m ap rense l pou kras yo pa ret kole. Apre sa, m te vle netwaye bay an kristal la, men domaj m pa te kab devise l paske l te twò di. M te oblije kite l konsa, yon lòt fwa m ap netwaye. Apre sa, m netwaye byen a menm dlo a, mes amours, jan m di nou ankò, m lave si bouton yo, m foubi l a si bòs la. Epi tou, m lave fè yo avèk dlo a, m foubi l byen foubi konsa pou m ka jwenn pi bon rezilta. E vwala, gad kijan retouf mwen rete clean, li trè bèl, kòmsi m sot fèt achte. E konsa l te ye avan epi tou apre. Mes amours, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m yon like. N a wè la pwochèn fwa.